Dènyeman la sou Instagram mwen, dènyeman la yè, actually yè sou Instagram mwen, mwen poste anpil, kote m t ap pale, m di Bondye, m mande Bondye kay, m mande Bondye kote pou m rete, m mande Bondye yon ti kay tou lèd. Ok, Bondye di non, m p ap ka ba ou yon ti kay konsa, paske kiyès ou panse m ye pou w ap mande m yon bagay, pou w ap mande m yon vye ti bagay konsa? Non. Ou sipoze mande m yon bagay ki gen nen nan figi l, mande m yon bon bagay, enpi lè sa a, m ap reponn ou. Se sa menm Bondye fè m konnen. So, anpil nan nou nan Instagram fè m konnen ke, listen Ayen, nou renmen w anpil, e nou renmen motivasyon w, nou renmen awogans ou nan fè siksè, ok, e ou pèmèt anpil nan nou ap viv siksè tou gras a pawòl ou. M vrèman apresye sa. Mwen t ap renmen ou achte yon kay avan ke ou achte lòt machin, ba sa. Gen anpil moun ki ban m bèl konsèy, ki di m, yes, Ayen, li vrèman enpòtan pou achte kay pito, olye achte machin. Bon, pou m byen di nou guys, machin se yon bagay m renmen se vre, men at the same time, m se yon nèg depi lè m te fenk vini isi, e Bondye te ban m posiblite an, m te genyen 2 machin, m te toujou gen 2 machin. Men m te konn fè machin mwen yo travay, sa vle di machin mwen yo te konn fè kòb. Anpil nan nou ki konnen m sou chanèl la deja, nou konnen ke mwen te konn lwe machin mwen. So m se yon nèg ki trè smart, m trè trè smart, m konn sa m fè. M pa t achte 2 machin jis paske m vle kondi 2 machin, m vle moutre moun ke m gen 2 machin. M te gen 2 machin pou m te ka fè lajan. E m te gen yonn nan machin mwen yo ki te konn vrèman fè kòb, ki te konn peye tèt li nòmalman, fè lajan nòmalman, ki se te machin gri a. M vin retire l, lè Fhaen vin kondwi nòmalman, m vin deside pa fè sa ankò. Youn nan rezon paske Fhaen te vin kondwi, m te oblije bay Fhaen on machin pou l kondwi. Epi, dezyèm rezon an, mwen te vin move. Kote m vin move kounya la m gade la guys, kote m ye la kounya li te vin lwen avèk vil lan. E plis biznis m t ap fè an te gen plis rapò avèk vil lan. Paske vil lan se li k pi cho e li gen plis afè. So biznis lan fè plis sans anndan vil lan. So depi lè m kite vil lan, m vin pa t tèlman enterese a fè biznis lan ankò. Pou n tounen back nan afè kay la. M pa yon nèg vrèman ki pa panse. Pa di m, m pa pral di m se yon moun ki pa panse de achte kay. Guys, se yonn nan bagay m pi renmen nan lavi m, se kay. Mwen renmen kay. Se sa fè m toujou di, se machin avèk kay. Mwen renmen real estate. Se poutèt sa m te ale al pran klas pou m te vin yon real estate agent. M pran klas mwen tout bagay guys, but hey, m pa bezwen fin di rès la. Ok? Se de bagay m plis renmen. M panse m plis renmen se kay, machin. M renmen bagay sa yo anpil, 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 anpil. So, m toujou ap panse pou m gen yon kay. M toujou ap panse de sa, guys. Toujou ap panse. E m toujou mande Bondye, lè l ap ban m kay lan, please, ban m yon kay ke m renmen. Ban m yon ti kay pou m renmen. M te tout bon. A vrè di, m te konn ap mande l, ban m yon kay kèlkonk. Nenpòt kay. But m se yon nèg, guys, m p ap ban nou manti. Gen anpil moun ki jije m pou fason m ye, fason m met kepi m. Nou konn Ayisyen, ok? Piske kepi m devan dèyè, m pa ta sipoze konn Bondye. Ok? Yonn nan pi gwo erè ke Ayisyen fè. Se sa k fè majorite kounye a la, m prèske pa mache nan legliz ayisyen. M ka di sa klèman e m pa pè pyès moun k ap gade m la. M prèske pa mache nan legliz ayisyen. Pou ki rezon? Paske Ayisyen, yo vrèman pa legliz. Ok? Y al legliz pou yo fè tripotay. E si moun nan fè 2 dimanch, li mete yon chapo, ok, li panse twazyèm dimanch lan li pa ka mete l ankò paske moun legliz lan pral pale l mal. No. Legliz pa ta sipoze konsa. Brèf, m p ap kanpe sou legliz pou m pa gen moun ki vin pale anpil la. Poutèt fason m met kepi m, gen moun ki panse ke m pa konn Bondye. Guys, ban m di nou yon bagay. M se yon nèg ki tèlman fran nan Bondye, m fran, m fran, fran, m fran. M pa pral di m fran menm jan avèk anpil moun ki la, ki panse, gen dwa ki panse yo fran pase m tou. M se yon nèg ki vrèman respekte pawòl Bondye. M se yon nèg ki vrèman, m vrèman kwè, ok. Sa Bondye fè nan lavi m, listen, fò m ta pa engra sèlman, m pa konn ki mo m ta itilize pou sa Bondye fè nan lavi m. Pa bliye, se yonn nan pi gwo opòtinite Bondye te ka ban mwen mete m la nan peyi Etazini. Gen anpil nan nou k ap goumen pou vin la. Anpil nan nou. Konsa tou, gen anpil nan nou k tonbe la ki fè echèk. Ki pran gwo echèk. Mwen menm, m ap di gras Bondye, gras a pawòl li, gras a benediksyon l, jiskaprezan, m ap byen pase. M ap byen pase, e se si otomatik ankò. So, mwen toujou ap mande Bondye, please, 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 mete m sou bon chemen. Fè m gen yon kay, fè m gen tèl vi, fè m gen tèl vi, men tèl vi m ta renmen gen, men tèl vi m ta renmen bay fanmi m. E se sa dirèkteman Bondye ap ban mwen. Se sa Bondye menm chwazi ban mwen. M toujou di nou sa, mete yon goal nan lavi nou. kisa n ta renmen fè pou ane sa. Ane a pa janm fini. Nan 2 mwa sèlman ou ka reyalize anpil, anpil, anpil bagay. Jiska prezan, m pa ban nou manti, m gen lis kisa m ta renmen fè pou ane a. M gen lis kisa m vle reyalize nan lavi m. E aktyèlman la, gen anpil ladan yo ki ap tchek. Sa ou ta renmen reyalize nan vi w lan, se sèl ou menm ki konnen l. Pa gen moun ki konnen l ankò. E m pa pral di w vin la a, vin ekri lis pa w la anba nan kòmantè a. Non. Rale kaye w, rale nòt nan telefòn ou, ekri men kisa mwen menm mwen ta renmen ye. Men sa m ta renmen konpli nan ane 2023 a. Depi w fè lis lan, m garanti w l ap reyalize. M kwè nan sa, e se yonn nan pi gwo bagay ke m te ka di nou pou nou fè, guys. Fè on lis, fè on lis vrèman enpòtan. Kòmanse fè lis lan kounye a, di kisa w vle ye, kisa w vle aprann, kisa w vle devni, kisa w vle ye, ki jan de moun ou ta renmen gen nan vi w, tout sa w ta vle, pa gen anyen ki enposib. Mete Bondye devan, mete Bondye nan pawòl ou, mete Bondye nan vi w. Li vrèman enpòtan. M twouve ke nou se yon fanmi sou YouTube lan ki tèlman renmen nou e ki aprann anpil de nou menm. Si m fè siksè, m pa ka fè youn nan nou fè siksè, m pa satisfè. Siksè m nan pa siksè. Li p ap janm siksè san pyès moun k ap swiv mwen pa siksè. Si on moun ou panse pou fè nenpòt bagay nan vi w, ou pa eseye ede pyès lòt moun, ou p ap janm arive satisfè avèk sa w reyalize a. Rèv mwen, ok, rèv mwen se pou m fè plizyè Ayisyen tankou m fè menm wout ansanm avè m. M santi pawòl mwen yo ap travay. M santi aksyon m yo ap travay. A chak fwa, guys, a chak fwa m jwenn yon mesaj ki di m, Ayen, gras a ou mwen ouvè yon ti biznis. Gras a ou mwen fè this. Gras a pawòl ou mwen fè that. E konnen nou pa konnen kijan mwen menm mwen santi m. Si w fè siksè a pawòl mwen, listen, m fè siksè otomatik. M fè siksè otomatik. Siksè on moun depan de kisa w vize. Siksè w pa bezwen pou gen 1 milyon dola. Sa pa depan de ki goal ou genyen, kisa ou menm ou te vize tèt ou ou ta renmen ye. Ok? Mwen menm, m ta renmen this, m ta renmen that, kan m rive nan sa m ta renmen an, siksè m li ye. M siksè ladan l. Now, kesyon ke m resevwa pi plis, pi souvan, se Ayen, mwen anvi kòmanse, men mwen pè. Solisyon an se kòmanse. Se jis kòmanse. M retire pwoblèm sa nan mwen menm deja, ok? E pwoblèm pou m pè fè yon bagay la, m retire l. Paske si w pa kòmanse, ou p ap janm arive reyalize anyen. Se swa w kòmanse ou pa reyalize l, oubyen ou pa kòmanse ditou. Prefere ou kòmanse, li pa reyalize, men ou eseye. Pa gen moun ki janm di w li fasil. Siksè se yon plas ki pa konfòtab. So si ou pa alèz pou pa konfòtab, so siksè pa fèt pou ou. Paske siksè pa konfòtab, m wè sa, m santi sa. M pa di ke m se yon siksè guys, but mwen menm m twouve m se yon siksè a lavi pa m paske pou kote m sòti, a kote m ye, pou sa m ap reyalize nan lavi m kounye a, se yon siksè li ye pou mwen. Ok, se yon siksè li ye pou mwen. Bondye retire m Ayiti, mete m la, gentan yon siksè pou mwen. Se te rèv mwen. Gen anpil nan nou k ap viv Ozetazini kounye a la ki bliye ke n te kouche Ayiti sou yon kabann, n ap priye Bondye lage n nan peyi etranje. N ap priye Bondye, Senyè Bondye papa pa m nan, jou lage m nan peyi Etazini, m ap fè this, m ap fè that. Men jounen jodi an, ou la nan peyi an, ou bliye rèv sa yo. Ou bliye pi gwo rèv ou, se te pou te, e pou t ap viv la nan USA. Jounen jodi an, ou la nan USA, ou kouche sou yon kabann. Ou santi w alèz paske ou nan yon ti travay, ou pral travay, ou tounen lakay ou kouche. Ou gentan santi se rèv lan sa, non. Pa bliye ke pi gwo rèv ou se te pou te pye w nan peyi an. So la ou nan peyi an kounye a, chanje rèv ou. Chanje rèv ou, konn ki rezon ki fè w la kounye a la, konn ki rezon ki fè ke ou sipoze la, kisa w sipoze fè. Anpil nan nou vini isi n ap fè de bagay ki dwòl. Men nou bliye rèv la, nou bliye vizyon n te genyen avan n te met pye nou nan peyi an. Pa bliye nou gen yon ekip lòt jèn Ayiti. Gen Chili, gen Brezil, gen ki chita Meksik la. Gen anpil jèn ki chita Meksik la. Rèv yo, vizyon yo se Etazini l ye. Ou menm k ap viv nan Etazini, trase yon egzanp. Montre moun sa yo pou ki rezon ke y ap vini. Pa chita fè tenten nan peyi an, peyi an gen anpil opòtinite. Men jou w fè tenten ladan l, ou done. Se yon peyi ki gen anpil opòtinite, men depi w fè tenten ou fini. Pa fè anyen ilegal nan peyi moun yo, depi w fè bagay ilegal y ap kenbe w pa jodi, pa demen, 10 an, 20 an, 30 an, e se si w mèt pral mouri, ou sou kabann ou pral mouri y ap fout ou sentence lan. Ou sou kabann ou pral mouri an, depi e lè sa yo kwaze w, e lè sa y ap ba ou sa yo vle ba ou an. Peyi isi pa janm fini anyen. So pa bliye rèv ke w te gen Ayiti an, rèv sa, vizyon sa w te gen pou te met pye w nan peyi isi an. Pa bliye l, chita reflechi de li. Pou ki rezon w la? Gen anpil nan nou ki santi nou twò alèz paske nou gentan la, e nou gon ti travay, nou gentan alèz, men non! Pa bliye rèv ou, rèv ou an se te yon gwo rèv li te ye, pa bliye sa. Si w te enjoy videyo sa e w jwenn anpil kouraj pou al kòmanse yon bagay ke w te toujou bezwen kòmanse. Kòmanse l jodi an, pa tann demen. Kòmanse l jodi an, pa tann demen. M swete m jwenn anpil moun nan kòmantè a k ap ekri. Listen, m ap nan kòmantè a, m ap ekri w tou. E avan m ale, m ap di w, yonn nan pi gwo rèv mwen, se gen yon kay nan peyi etranje. Pi gwo rèv mwen. And kite m di w, rèv sa a, li sipoze reyalize nan 2 mwa anvan ane an fini. Rèv sa a sipoze reyalize ane sa menm. Se te toujou rèv mwen pou m gen yon kay nan peyi etranje. Rèv sa a ap reyalize ane sa a. M vle ou menm ou fè menm bagay lan tou. Pa panse ane a rete 2 mwa sèlman ou pa ka reyalize anyen ladan l. Ane a ret sèlman 2 mwa, m gen pou m vin avèk yon videyo la a pou m di nou men kay lan. M ka fè l, ou ka fè l, Bondye ap ede w fè l. Ann fè l ansanm, ann fokis, ann travay sou siksè nou, ann travay sou goal nou, ann travay sou sa nou vize, sou sa n te toujou ta renmen genyen. On rèv san aksyon, se jous on rèv. Se jous on rèv. Ou reve ou ta renmen nan gwo kay, but ou pa fè aksyon pou genyen l, se jous on rèv. Ou reve pou kondwi on bèl machin, but ou pa fè aksyon pou kondwi l, se jous on rèv. Se te avè nou, Ayen zanmi pa nou, motivatè pa nou. M pa konn ki non nou ka ban mwen. But ban m on non nan kòmantè a. I love you guys so much. Peace and let's go.